Kòman machin nan fò m la pou sa? Kote m kwè m prale la? Kòman fò w prale? Yo, konsa k pase frè. Zòn sa gen mèt tande atis. Sa vle di gon nèg nan zòn nan la patnè la wè sa m di w la misye tou kanpe la nòmalman wè la wè depi w rive grese men misye jwe wè sa m di w la. De wa jere misye papa l pa bon pou ou nan zòn nan non patnè. Wè sa m di w la men gen misye ki wè w mèt ale papa. Ap pase misye la menm. Ok frè. Bon, 500 dola, li pa pou pwoblèm? Paske m te pale avèk lòt chèf la anba, li te di pou m ba w 500 dola, w ap pran l? Yo atis m ba nou frè. Sa t gen bro? Yo pa bon nan zòn nan la, frè. Mèt zòn nan ye menm. Poukisa kesyon sa frè? Ann gade men, sa w konnen k pase la frè. Sa w konnen k pase la frè. La gen mèt tande. Bon, m di la, mesye, la gen nèg k ap dirije mwen, konsa k pase. W ap moute pi wo la, di misye. Pase pran la pi wo la, frè, depi w moute fò jere misye, frè. E vre. Wa jere misye, pa bay, pa bay, pa bay. E ou t chèf zòn nan? E mwen li ye. Sa w deside fè menm? Bon mwen pa pale avè w deja. Kòmandan an chèf, ou pa gen selil ki vid la? Mwen jwenn yon chèf zòn la. Mezanmi kòmandan, chèf zòn pa chèf zòn non. Bon gen zam menn. Kounye w ap di m konsa ou chèf la. Kòmandan tonnè boule m m pa gen zam. Tonnè boule m m pa gen zam. Lè m di chèf zòn nan, kòmsi se pou lameri yo wi, kòmsi nou toujou fè pwòpte nan zòn nan paske zòn nan e zòn nou. Kòmandan lè n gen tèt ansanm nan se yon bèl bagay wi. Okontrè m panse w te ka vin la kòmsi ou t ap ede nou mezanmi. Nou pa klase pou bagay sa yo kòmandan. Sa w wè bò kote m nan la se pa anyen non. Ou pa wè? Se bagay lè n ap fè netwayaj nou filme zòn nan. Se sa wi kòmandan, se pa anyen non. Epi avèl ou kanpe pou banm presyon, ou mete yon ti sòlda ap mande m 500 mil bagay sa yo, sak pase menm? Zòn sa m nan e ou t chèf li a pa vre? Kounya w vin obeyi pran pòz ti. Kòmandan, kòmandan, kòmandan kot sa l ye la ou te gentan mete m an otaj la. Men nan sans sa, sa w ap fè? W ap kouri osinon w ap rete? Kòmandan, daprè mwen, m wè kouri ak genlè ta parèt pi fasil pou mwen wi. Degaje w non frè. Yo, yo.